Nou salye maten an tout zanmi fidèl Tas Kafe Espirityèl yo. Nou di Bondye mèsi dèske li fè mwen menm avèk ou kado yon lòt jounen, yon lòt semèn. E semèn sa a, Bondye ap kontinye kenbe men nou. Bondye ap kontinye revele nou de bagay ekstraòdinè e relasyon nou nan semèn sa a avèk Bondye ap pi tight toujou. M ap li pou ou nan Marc chapitre 16, n ap li vèsè 4 la, rive nan 5 lan. Mais quand elles levèrent les yeux, elles s'aperçurent que la pierre, qui était très grande, avait été roulée. Elles pénétrèrent dans le tombeau, virent un jeune homme assis à droite, habillé d'une robe blanche, et elles furent épouvantées. Il leur dit, N'ayez pas peur, vous cherchez Jésus de Nazareth, celui qui a été crucifié. Il est ressuscité, il n'est pas ici. Voici l'endroit où on l'avait déposé. Ami oditè, Labib rakonte ke yo te mete yon wòch devan kavo Jezi a, apre yo te fin mete l nan kavo a. Men nou konstate la a, Labib di genyen yon pèsonaj ki gen yon wòb blanch sou li. E li pale avè medam yo, li di yo, si se Jezi n ap chache la a, nan tonbo a, enben, li envite yo gade anndan tonbo a pou yo wè ke tonbo a vid. Jezi pa la ankò. Maten an, m vle poze w yon kesyon e n ap reponn li toutswit tou. Èske wòch la ki devan kavo a kot Jezi te ye a, èske l woule pou Jezi te kapab sòti? Enben, petèt anpil nan nou gen dwa reponn wi, se akoz de wòch la ki woule ki fè Jezi soti nan kavo a. Men nan refleksyon pa m, paske n ap sèvi yon Dye ki gen tout pouvwa, ki gen tout pwisans, e yon Dye ki fè lenposib vin posib. Yon Dye ki, apre 3 jou, yon nonm pase anndan yon tonbo, li pèmèt li resisite. M pa kwè Bondye oblije retire wòch la pou Jezi soti. Bondye te ka toujou kite wòch la devan kavo a. Epi, Jezi soti nan kavo a san okenn wòch pa woule, san pa gon kote tonbo a kase. Mwen kwè ke Bondye woule wòch la devan kavo a, se pou moun kapab wè ke kavo a vid. Se pou moun sispann spekile ke Jezi toujou anndan kavo a. Sètadi, Bondye retire wòch la pou rann aksesib pou moun kapab al verifye kavo a. Men se pa pou Jezi kapab soti. M vin konprann, zanmi oditè, gen de entèvansyon Bondye fè nan lavi mwen menm avèk ou. Gen jan l fè l. fason mirak la opere. Bondye pa fè l pou mwen menm avèk ou. Si se mwen menm avèk ou, Bondye te bezwen retire sèlman nan sa a, li posib pou l pa t fè l konsa. Men gon fason Bondye opere de fason spektakilè nan lavi mwen menm avèk ou, enben se pou tout moun k ap gade. Kapab pa gen pyès dout ke se Bondye ki fè l. Paske yonn nan bagay ki ènmi mirak, ki ènmi lafwa, se le doute. Jounen jodi a, si wòch sa a te toujou rete nan kavo a, e Jezi te soti, petèt te ka gen anpil bagay moun te kapab di. Men piske n ap sèvi yon Dye ki omnisyan, li pèmèt ke wòch la woule. Epi tout moun temwen ke kavo a vid. Li fè l nan ka Laza. Bondye fè yo woule wòch la nan ka Laza. E Laza sòti. Men Jezi pa t bezwen fè woule wòch la. Li te ka annik di Laza sòti. Epi Laza sòti. Men li fè l pou moun yo kapab temwen ke Laza te efektivman nan kavo a lè l t ap pale a. E yo wè Laza anndan kavo a, li ye kouche. Bondye pa souvan aji, lè Bondye fè mirak yo, li fè yo pou moun ki bò kote nou kapab konnen genyen pwisans nan pawòl Bondye. Senyè, maten an nou di w mèsi pou pawòl ou. E gen de bagay w ap opere nan lavi nou, gon fason w fè l efektivman vre. Se pou moun kapab rekonèt nan ou gen pouvwa e otorite. Nou lage nou nan men w maten an. Nou priye o non de Jezi. Ami oditè, se te yon plezi pou n te avèk ou. Nou ba w randevou demen si Dye ve. Ke Bondye beni w. Pase yon bòn jounen.